Èske w te konnen ke nan lane 2020, anpil gwo save, fizisyen, chimis, matematisyen arive dekouvri ke sa nou rele sandal la, nou kapab rele li boyo oubyen sapat, pantouf. M ap kite nou avèk doktè Zozom ki ban m plis sajès, doktè, fizisyen, matematisyen, biyolojis, k ap ban nou plis enfòmasyon sou fenomèn sa a. As well, they are involved in drug clearance. So, along with liver, kidneys are one of the main organs that actually process and get rid of drugs. Gen moun ki gen tandans a konfonn sandal ak boyo, men se pa menm bagay la. Gen moun ki pa mete sandal nan pye, men sepandan se sa, se pou sa y fèt. Gen moun ki mete sandal la nan men, yo pran lari, e se sa ki vin ban nou yon fenomèn yo rele Tarzan, le tarzantisme. Sa vle di moun k ap mete sandal nan men, ki pa mete nan pye. M ap kite nou pran plis enfòmasyon nan men doktè chinwa, fizisyen, Amou Chwa Chwa Xi Chui, k ap ban nou plis enfòmasyon sou fenomèn sa a. 我日常的工作主要是从事为患者把脉看诊，为他们解决疾病痛苦。作为同仁堂的一名中医师，我觉得很自豪，因为这里的有历史、有文化。 Se te doktè Djibril Terminus, ansiklopedi peyi a. Salute.